Hello, bonjou, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la e minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m ap mande si ou poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, ou pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, epi pataje. E jodi a, nou pral pale w de bwè dlo twòp kapab tiye w. Nou konnen deja eksè an tou nwi. Sa vle di, menm jan yo di nou dlo a li menm li bon pou nou, pou nou kapab bwè dlo, men konsa tou, si ou konsome dlo twòp, sa kapab rann dega. Se vre li enpòtan anpil pou yon moun li menm li bwè dlo, men bwè dlo anpil tou kapab genyen konsekans grav sou sante yon moun e menm ki rive koute lavi w, ok. Kò a li menm li bezwen anpil bagay pou l kapab fonksyone, men chak bagay genyen yon kantite nòmal, si li depase l ki kapab koze gwo pwoblèm nan fonksyònman kò a. Kò a li menm li gen yon pakèt sèl minero e sèl minero sa yo, yo bezwen anpil anpil paske yo ede nou nan sans pou bon fonksyònman òganis nou. Men, lè ou bwè anpil dlo, li fonn sèl sa yo e otomatikman sèl sa yo yo menm yo fonn, li vin rann dlo a, li pa enfiltre byen nan selil sistèm nève a, sa ki kapab pwovoke yon edèm selebral e menm kapab koz lanmò ou. Sa kapab koz tou ren yo yo menm yo pa fonksyone byen paske yo pa gen tan pou yo kapab konstwi e jere kantite dlo a li menm rapid e san ou menm li pral vin likid paske kantite sèl ki te nan san an li vin diminye rapidman. Lè sa li menm li vin pi likid ke jan li ye a, sa kapab rann selil yo yo menm yo vin gonfle e prensipalman selil ki nan sèvo a, e nou konnen kijan sèvo a li menm li frajil, otomatikman sa rive ou kapab santi gwo tèt fè mal e si ou pa vit kanpe sou kantite dlo a sa ke ou ap konsome, sa li menm li kapab fatal anpil anpil. Kantite dlo nòmal pou yon moun bwè pa jou ki p ap koze pwoblèm anviwon se 1 lit pwen 6 likid pou fanm e anviwon 2 lit pou gason. Men nou tout konnen fè yon gwo aktivite fizik pandan jounen an kapab rann kantite sa li menm li varye oubyen kantite sa li menm li vin plis. Pou rafini an m ap di nou se pa lit dlo non mwen di nou men se pito lit likid ok. Likid sa yo, yo pa sèlman dlo, men li nan fwi yo, nan legim yo, nan lèt e nan tout lòt bwason moun kapab bwè. M konnen l ap difisil pou nou fè estimasyon an, men esansyèl la se ke ou pa bwè l nan yon kantite ki egzajere. Pa bliye mes amours, si w poko abòne avè chanèl la, abòne avè chanèl la ou p ap regrèt, se la m kite videyo a. Pa bliye like, kòmante, pataje. Nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!